Pa rapò a envitasyon ke pakè a te lanse a lankontre pastè Amel Lafleur, pakè a apèn resevwa yon lèt ke kabinè l voye ba nou, avoka li, ki mande nou yon repò a kenzèn. Kisa repò a ye? Demann de repò a, se a bon dwa l ka pwodui l, men se a nous autres de fixer le report, la date du report. Li mande kenzèn, n ap ekri pastè Amel ankò pou n konvoke l lendi pwochen. N ap ba l letan pou l reponn konvokasyon ministè dè kilt lan, e lendi maten n ap konvoke l. Men nan kisa li ye? Se ke konpòteman pastè Amel la, lalwa pini l de 3 mwa a 1 an prizon, ki se yon pèn koreksyonèl. E m ap di si moun sa ki santi l blese nan onè l, nan pidè l la, cette fidèle de son église, s'il avait porté plainte, depi yè pastè Amel t ap anba kòd, li t ap rete nan prizon, nan gadavi. E nan yon, pa sitasyon dirèk o koreksyonèl, li t ap parèt an eta devan jij koreksyonèl la. Paske tèks la ki pini konpòteman gen 2 aspè, gen 2 dimansyon. Li gen dabò outraj piblik, e moun ki konsène o premye chèf se komisè gouvènman an, paske la clameur publique denonse li, li twouble lòd sosyal, se mwen ki dabò konsène. Dezyèm volè l genyen se lalwa, tèks la di, toute personne qui se sent lésée, se sent blessée dans son honneur ou dans sa pudeur. Comme la fille qui a été blessée dans sa pudeur n'a pas porté plainte, donk m pa t ka arete l. Sa se le dwa, sa se lalwa. Et en matière de délit correctionnel, la détention n'est pas obligatoire. Ce que je dis là, c'est la loi, c'est le droit, c'est la vérité judiciaire ou la vérité juridique. Maintenant, ou kapab entèprete sa m di a nenpòt jan, men m ap di tout moun, ou kapab lekòl menm kote avè m, nou te fè menm pwomosyon, m te fè kèlke zane avè w, men la diferans o nivo de outiyaj akademik, o nivo de fòmasyon akademik solid, li pral montre l atravè nyans, sibtilite, kontradiksyon dwa genyen, e ke mwen m konprann ou pa konprann. Dakò? Donk sa m di la rele tout avoka ki respekte tèt yo, ki konprann byen, ki li byen, y ap di wi sa m di w la se sa. Donk mentnan, à cette phase, j'attends Pastè Amel lundi prochain pou ke l vin esplike tèt li devan pakè a, konpòteman, ajisman l genyen pa rapò a fidèl sa a. Nou mande pa, li mande padon, sa vle di ke. Eskiz la. Lundi prochain, lundi, ce lundi, lundi qui s'en vient. Lundi 9. 9. Mentnan, eskiz li prezante a, si l ap fè li, li t ap fè l, se yon tribinal pou li pwononse l. Se an matyè de asiz kriminèl. Ok? Donk, se yon konsèp de dwa ki kapab enplemante au cours d'une audience criminelle. Yo pale de excuse absolutoire, sètadi moun nan ou egzante l de pèn nan, excuse atténuante, ou diminye l. Donk, eskiz li prezante a, li prezante l pou li menm, pou legliz li, men pa pou pakè a. Il y a Casimir Rodrigue Casimir, l'un des plus grands commissaires du gouvernement ki te pase nan jiridiksyon Pòtoprens, ki te fè le procès des timbres en 1975. Gérard Gourgue te di nan prefas liv sa a ke Sénat Fleury, ansyen jij denstriksyon, moun Senmak, li te di, le procès des timbres c'est une pédagogie du droit. Donk mwen repete sa pou m di, Casimir a li menm sèl te bay pedagoji sa a. Donk se yon gran komisè. Te gen yon klèb ki te sitiye pi wo 48 la. E ke yo te fè yon pwostitiye kouche avèk yon bèje alman. Li pa t vle. E ke mentnan li tiye tèt li. E Rodrigue Casimir arete tout moun nèt ki te enplike nan otèl la. Ke l te manadjè otèl, ke l te mèt otèl, ke l te kwizinyè, ke l te menajè, ke l te mesaje, gadyen. Li arete tout moun nèt. E prizon an, te gen moun tout koulè ladan l. Donk m ap di a pastè Amel, si l pa ta vini, enben m pral reyedite cet exploit, dakò, ki te reyalize pa komisè Rodrigue Casimir. Deja, mwen gen yon isye pakè a ki gentan an wout pou pote yon mezi entèdiksyon depa kont pastè a.